konsa. Si m pale nou sa k rive m lòt jou. On fanm m rankontre, fanm nan di m li pa gen mari. M vann kabrit, m vann bèf, menm ti pwa a m vann. Ou anraje, ou anraje, ou anraje. Non, mesye, m pa t konnen si fanm nan pa gen mari. Bon, an palan de sa, m pa janm wè Wislène, ou pa janm wè. Gad ki mesye lakay yo! Ah, kè sa lakay anvan monchè. Men, epi pou konnen konsa, m pa Non, kounye a se kesyon. Pa ka fè bagay la menm ankò menm. Bay pye. Kò la pa tout moun konsa, nan paròl. Jodi a se pwa ki ye. Ou mèt chita, jodi a se pwa ki ye. Ey, talè, talè, talè. Anvan m bay nou yon ti nouvèl, m pral bwè yon ti gwòg. Epi, kisa k pral bay sa? Kisa k pral bay? Ou mèt bwè, ou mèt bwè. Kowonaviris deyò, moun pa bezwen pè gaw. Sa maladi, men fò mwen pran pli prekosyon avè l. Granmoun mwen lontan m pa wè w, sa k gen menm? Sa fè lontan m pa wè w. Sa fè lontan m pa wè w. Depi m te wè w anlè a, m pa janm wè w ankò non menn. Monchè, m te gon jaden pwa m t ap plante, pwa te pèdi. Se sa k fè w pa janm wè m. Bon, kouman moun yo ye? Ou konnen moun yo la, se maladi a ki fin kraze moun. Men, franchman mesye, talè. Nou gon bon blòdè nou menm, bon blòdè, bon blòdè, mesye, ou konnen se nan baz tout bagay pale tou. Fòk nou pale. Lage nan kòlèt non monchè, sa k gen, sa k cho? Granmoun, m fè w konfyans tou. M konnen granmoun ou rete ou bay m tout pawòl. Ou pa bezwen. Ou pa konnen bon patnè pa nou an, bon grenn patnè pa nou an toujou fre k ap mache yo lon an la. Delis, silvouplè. Delis, ok. Nou rekonèt misye. Bèl patnè pa nou. Ki moun ki pa nan baz la jodi an la? M pa wè misye non. Misye pa pase la. Misye gon bèl ti dam ou konnen an, bèl ti dam, bèl ti dam. Mwen rekonèt madanm misye a. Bèl ti dam, m rekonèt li. Li te prezante m yon bèl bon tonton li ye wi. Ou pa t konn sa? Tonton kiyès? Tonton Delis m ye wi. An men m pa bezwen di pawòl la ke m ka di a, m ap rete pe. Non, eben, ou tande yo pran misye nan vòlò. Non, e pa sa. Paske mwen ras m se bon moun. Li pa vòlè, li pa vòlè tonton, li pa vòlè. Men yon lòt bagay, misye al pega, al pran yon lòt fanm deyò, yon lòt ti dam nwa. Ki ti dam sa? Yon ti dam ki toujou penyen, cheve long, ki rele Mita, Mita. Mita. Wi, Mita. Mita gen kowonaviris. Kòmsi, tande, tande. Èske se madanm a Delis la ki kenbe, kòmsi, m pa konprann sa w ap di la. Madanm Jean Delis ki kenbe li avèk yon lòt fanm nan otèl. Delis kenbe madanm a avè yon lòt nèg? Non, men madanm lan ki kenbe l. Ki kenbe Delis avè yon lòt fanm nan otèl. Kounya la lòt fanm nan gen kowonaviris. Lòt fanm nan gen kowonaviris. Ay manman. Enben, bagay sa w ap di la a vete di, franchman, bagay sa bay pwoblèm. Kòmsi, pou m ta wè vre, m ta wè vre pou Delis al chwe tèt a l lòt jou, jan miche prezante m, yon bèl ti grimèl konsa, yon bèl ti fanm konsa. Mita e pa ti fanm nwa m toujou wè k ap pase la? Madanm an misye avè l anpil wi. Manzè bèl timoun tou, pa gen moun ki te ka panse si manzè te ka gen maladi sa. Men yo di w bèl flè. E men yon ti fanm nwa gran cheve. Oh, ou konn bagay la kanmenm. Ou konn bagay la. Pa di e Mita manzè rele Mita rele. Bon, nou pa bezwen di ankò an mesye. Men mesye m ta swete mesye sa rete antre nou paske. Kòmsi, tande, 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 tande. Miche mwen an nou di, se tankou se pitan m ye. Èske sa w ap di a, ou konnen byen, ou enfòme byen de sa w ap di a? Tonton, ou konnen nou gen respè byen lontan pou ou. Non, se pou sa. Ou konnen sa. Nou p ap bay, nou p ap fè manti. Nou menm nou toujou pale pawòl nou vrè. Konprann? Nou p ap pale san nou pa wè. Konprann? Epi mwen bagay m pale w byen, bagay m wè byen, m konnen byen. Misye jwenn Mita nan lari a, li koze a Mita, Mita di li pa gen mennaj, li pa gen mennaj, l al nan otèl avèk Mita. Madanm misye jwenn li nan otèl la. Epi li menm genlè li pa t konnen ki si Mita te gen kowonaviris. Kounye a la misye, ja ou konnen. Bagay sa w di a bon. Gade kote ti nonm nan tchwe tèt al monchè. Gade kote ti nonm nan tchwe tèt al. Misye tchwe tèt al. Se sa k fè, se sa k fè Ayisyen pa janm bèl menm. Pou yon jenn ti gason konsa pou tchwe tèt al nan eta sa. E maladi se yon maladi ki grav anpil li ye. Grav anpil, e sak fè ou di E ou menm kouman w fè tris konsa genlè? Sa gen la menm Blackson. Bon, Apa ou pa janm di anyen Blackson. Epa w pa janm pale. Wi, wi, talè, talè, sa k pase? Bay Mida tou wi mesye. Eh! Ah, ebyen gade, pa gen moun ki ka chita bò kote w monchè. Mesye sa n fè la mesye? Pa gen moun ki ka chita, eh! Kòmsi menm ou menm ou nan Mida tou. Sa n fè la mesye? Ebyen prepare w aprè mouri monchè. Vin chita, monchè. Kowonaviris mwen di w. A kòmsi nèg yo avèk mwen te. Ah, e pa. 11 points.